Amou. Bebe. Oh, poukisa w plezi nan telefòn sa konsa? M pa gen, m pa m t ap Men kisa k fè w plezi nan telefòn sa konsa? M pa m t ap sou YouTube cheri. Sa k pase, w al soti? M pral soti, bon. Ou konnen m te di w, bon, revoke m nan travay mwen, revoke m nan travay la. Li pa ban m yon goud. E kounya sa k fè? Bon, li rele m, li di m rive kote l, m pa konn sa k fè m abiye la, fò m met rad sou mwen, fò m soti paske li rele m, m pa konn sa pou l fè m, fò m oblije al jwenn li. Ebyen, se ale pou wè. Waw. M panse sa pa fè w mal non. Non. Mwen m santi m gen pwoblèm wi. Poukisa gen pwoblèm? Oh, bon patwon revoke m, bon li pa ban m yon goud cheri ou di ou pa fè sa. Li pa ban m, a kisa nou pral viv? Kòman nou pral fè peye tout bil sa yo? Cheri n ap viv jan nou ka viv. Se vre nou nan kay nou, kay nou se kay pa nou, men bil gen bil kouran, gen bil dlo, a kisa nou pral peye? Men cheri, nou pa fè sa, fò n panse ak lavni. E ki travay sa, kiyès, m pral jwenn yon pi bon travay ke travay sa la. Ebyen, n ap swiv cheri, epi ale kote l lan pou wè sa l ap di w la, dakò boo? Pa gen pwoblèm cheri. Dakò. Dakò. La. Ou wè l di m yo revoke l, yo pa ba l yon goud. E m konnen travay Brezil, depi yo voye w ale kanmenm yo gon kòb y ap ba w. M ap swiv. Kan l vini fòk m fouye bous li, fòk m fouye valiz li pou mwen. M ap fè l on travay. Gason ayisyen sa yo twò pa bon. Pou yo voye l ale pou yo pa ba l yon goud. Mwen se li tou. Yo carajo! Bon, mesye, mesye se vre m gen anpil plan pou fanm mwen an, pou madanm mwen. Men jan m ap gade a la, m pa ka bay manzè tout sa m pwomèt li yo konsa. M pa ka bay li. Se vre m di yo revoke m nan travay la, yo pa ban m yon goud, men yon kòb mwen nan bouda m. Sa m pral fè la, tout sa m te pwomèt manzè yo, m pral pase manzè yon tès. M pral pase manzè yon tès. Rive m rive, m gon telefòn nan men m, m pral annik mete l, m ap mete m dòmi. M ap mete telefòn nan sou kamera, epi pou m wè si m pap pran manzè. Pase m pap gaspiye kòb mwen konsa. Brezil, m pap gaspiye kòb mwen konsa nan Brezil. Fò m pran manzè kanmenm. Fò m pran l. Si l se yon bon fanm, m ap ret avè l. Men si l pa yon bon fanm, m tou ale. Tès sa m pral pase la, m pa ka pa pran l. Mwen menm wi, wòl wi. Wòl wi. Kounye a sa m pral fè la, kòb mwen nan mouda m. M antre lakay mwen kounye a. Kòb mwen nan mouda m. Bon, yo te dwe gentan voye m ale nan konpayi sa deja. Yo te dwe gentan voye m ale nan konpayi sa deja. Ouff. Amou. Babe, ou gentan vini? Ah, m vini. Sa l di w? M fatige, m fatige cheri. Sa l di w? Bon, nan jan misye pale ansanm avèk mwen an, m p ap jwenn kòb cheri. M p ap jwenn kòb. E poukisa l te rele w li te fè w mache pou granmesi a? L pa t ap di w yon bagay ki pi serye pou l te fè w kite pòt sa? Misye fè m mache pou granmesi, al nan konpayi a menm wi. M al lakay li, m pa jwenn nan konpayi a m ale. Tout blan isi grimas. E kounya? M pa jwenn kòb la, bon, avoka m ap prefere pran pou misye. Avoka m ap eseye pran pou misye. Avoka m ap eseye pran pou li, bon, paske, ale. Kisa m pral fè? Sa w ap fè la a? Ah, mwen m fè yon ti dòmi non. M fè yon ti dòmi paske m lage kò a paske m fatige, m tèlman sot mache nan wout sa la. Ok. Mwen pa gen kòb nan men m, ak kisa m ka pran machin, pran moto. Bon, m pran yon ti dlo m kapab bwè. M pa kwè l dòmi vre. Gason ayisyen twò riz. M pa kwè l. M pa di yo pa ba l kòb pou yo pa ba l kòb. Mwen se li tou. M pa bwè dlo ankò non pou sa l fè a. Depi sou jan m t ap pale ansanm avèk mwen talè a, oh yo pa ba l kòb. M gentan konnen travay Brezil, depi yo voye w ale kanmenm fò yo ba w kòb. M fè w apiye gato. Oh, amour. Ou leve? M leve, bon m di w yon bagay. Sa pase? Yo peye m. Yo ban m kòb la. M pa santi m, m santi m twò, sa pran yon ti jan twò, twò grav pou nan fason ke m fè w konfyans. Pou m ta jwe mal avè w, pou m ta ba w manti. M wè l pa t ap bon. Alò, m te fè w anpil pwomès, m te di w ke kay sa a m pral vire tout bagay yo sou non w, machin mwen tou. M prefere fè l, m ap fè l. Paske pou m ka demontre w ke se pa yon lanmou fake ke m gen pou ou. Se yon vrè lanmou. Mèsi. Yon vrè lanmou, amour. Mèsi chéri. Dakò, m pral pran kòb la pou ou. Ebyen ok. Bon, m te mete kòb la la bon. Dakò. Ah. W al byen viv. Byen viv. Sa ki la chéri? Sa k pase? M pa kwè sa m. Bon m retire linèt la. M retire linèt. Sa k pase? Linèt la. Sa k pase? Bon m antre la, m pran. M pa kwè sa m wè a, m pa kwè. M pa timoun piti cheri, poukisa? Bon m di w, bon m di w. Poukisa m ta fè w tout pwomès sa yo? Poukisa m ap di w tout pawòl sa yo? Gade nan pòch ou retounen gade nan bous la ankò. M pa timoun piti cheri, m pa timoun piti cheri. Di m, èske se ou menm k al nan bous la? Ou se mari m, ki dwa m pou m t al fouye? E kòb ou se kòb mwen, ki dwa m pou m ta, ou di m ke yo pa pe, m pa pran pou m ta. Ou seryez? Wi, m serye de sa m ap di an wi. E pa ou k pran kòb la? Non. Se pa ou menm? Non. Alèz avè m, alèz avè m. Se pa mwen menm ki retire l. Alèz avè m cheri, alèz avè m. Poukisa pou m te retire l pou m pa t di w se mwen t retire l? M pa retire kòb e m pa t konn si w te gen kòb nan bous lan tou. Poukisa w ap gade m konsa cheri? Gade, gade m byen pou w di m sa w ap di m nan. Gade m byen. Ou pa pran kòb la? Non! E pa ou k pran kòb la? E pa w fè m ri cheri, m pa retire kòb vre non. Ou serye? Ou te di m ke w pa gen kòb, pou ki rezon pou m t al fouye bous ou? Se pa mwen menm ki retire l. M pral fè w. Se mwen menm se ou tou. Sa la, gade byen, gade byen. Ouvri je w pou gade. Gade byen, kiyès ki k al sou tab la la? Kiyès k al sou tab la la? Kiyès k ap pran kòb la? Ki k ap lonje men k ap pran bous la la? Poukisa w fè sa? Kiyès? Mesye! Gad kòman fanm ayisyèn pa bon! Sa vle di si m te pran tout bagay yo m te gentan vire yo sou non la, sa vle di se pou granmesi m t ap fè sa? Aah! Ou fè m sezi. Franchman ou fè m sezi. Pou jan m ap di w m renmen w, gade, pou jan m ap di w m renmen w. Pou jan nou dyaloge, poukisa w fè m sa? Antouka, m ap, m ap, m ap ba w kay ou. Kòman w ap ban m kay la cheri? M ap ba w kay ou. Bondye fè se pa tout kòb la m te mete nan bous lan tou. Sa k ladann nan, ou ka toujou itilize l pou sèvi. Men, pa met nan tèt ou wòl egziste pou ou ankò. Pa met nan tèt ou wòl egziste pou ou ankò. Tande? Mechan. Cheri kote w pral la? Mwen prale, mwen prale. Cheri. An ou vle m al viv avè w nan fason w ye la? Ebyen lòt semèn nan tou, lòt jou k ap vini, m kontinye viv avè w, m pa pran anyen andan, w ap pran ou vann tout epi w kite kay la, w al jwenn lòt nèg ou. W al jwenn lòt nèg ou. Sa vle di m ansanm avè w la la, vle di ou gen lòt nèg? Sa w fè a li, sa w fè a demontre m ke ou gen lòt nèg wi. Sa w ap di konsa cheri? Antouka. Cheri, pa ale. Antouka, mye viv. Mye viv. Pa ale, cheri. Non, byen viv. Ou mèt byen viv. Cheri. Non, ou mèt byen viv. Kontinye. Pa ale. Kontinye. Si w te kwè nan mwen, si w te kwè nan mwen, sa w fè a ou pa t ap janm fè l. Sa w fè a ou pa t ap janm fè l. Cheri, pa ale. M espere m jwenn yon lòt fanm. M espere m jwenn yon lòt moun ki pi meyè pase w, ki pi bon moun pase w. E m kwè sa kanmenm. M ap jwenn sa. Cheri. Jezi, gad sa k rive m non. Oh my God!